Jodi a la m pote yon bòn nouvèl pou ou. Pwogram Lula te mete sou pye nan peyi Brezil la, tout Ayisyen ki o Brezil ki gen yon fanmi yo an Ayiti, ebyen kote yo te ka antre yo, nan moman m ap pale avè w la la, anbasad Brezil ki twouve l nan peyi Dayiti a la a, yo kòmanse ap rele moun yo pou yo kapab vin kouche paspò yo. Alò, m ap pale w moun ki apwouve yo. Pase sistèm nan, nan sistèm gov la li menm, w ap swiv èske w apwouve. Ebyen, depi w apwouve, yo potko rele w, ebyen, nan semèn ki sot pase a la, daprè sa yo mete deyò, yo fè konnen yo pral kòmanse rele moun sa yo pou yo kapab ba yo viza pou yo kapab antre nan peyi Brezil. Ok, m pral esplike w poukisa yo fè sa. Ebyen, peyi Brezil li menm li gen yon akò diplomasi avèk Ayiti. Chak ane yo toujou bay viza imanitè. Viza imanitè a li menm, ou pa bezwen gen moun pou ki kòmsi fè demand lan pou ou. Ou menm, depi ou ranpli tout pwosedi yo, ou kapab jwenn yon viza imanitè pou antre nan peyi Brezil pou al travay. Ebyen, kisa yo pral fè la nan moman? Ebyen, pliske yo te deja gon pwogram regwoupman nan men yo, ebyen yo pral bat pou yo fini avèk sa, pou yo kapab antre nan viza imanitè a, pou yo pa gen pil dosye nan men yo, pil sou pil nan men yo, ebyen y ap likide yo, y ap fè netwayaj la nan moman. Ebyen anbasad la li menm, semèn k ap vin la, tout moun ki te nan pwogram Lula a, gade, toujou veye antre sou platfòm nan ki se gov la, pou kapab swiv dosye w la, paske yo pral kòmanse pou yo kapab kòmanse avèk lòt pwogram. Se yon bèl nouvèl. Gade, si w enterese, si w renmen nouvèl sa a, gade, baskile l pou mwen nan tout gwoup, pataje l, epi kite yon kòmantè, paske nou menm se de.